li te ye kounye a jan m wè nou ye a kounye a. Kouzen, gen bagay, non, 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 bagay pou nou. Pa kouri akize yon moun konsa menm. Pa gen pwoblèm. So, se jalouzi k fè manzè ap fè tout bagay sa yo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kouzen, kouzen, pa kouzen mwen non. Kouzen mwen non. E pa kouzen sa ka rive. Non, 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 non. Ou mèt sire, ou mèt sire, ou mèt sire, ou mèt sire, ou mèt sire. Kouzen mwen non. Kouzen mwen non. Kouzen mwen non. Sa w fè la? Bonswa manmi, kòman w ye? Mwen anfòm cheri, ou menm kòman w ye? Trè byen, trè byen. Mwen wè ou gen lontan m pa konn ou menm. Ou menm nan peyi a, ap panse avèk kèk bagay. E m trè kontan pou kèk konsèy ou toujou ban mwen, ou toujou ban m bon konsèy. E fwa sa a, m ap resi fè mal fwa sa a. M ap resi fè mal, m pa ka sipòte ankò, ou konprann. Ki mal ou pral fè la menm ou pa ka sipòte ankò a? Wè, wè Lele, Lele se yon frekan li ye. Se yè se dènye jou, dènye jou misye rete frekan ansanm avè m. Ou wè zam sa? Ou wè zam sa? Se blaze m ap blaze l a katouch. Ap ba l nan mouda l, ou konprann, misye yon frekan li ye. L ap kite ranse ansanm avè m, misye pran m pou egare. Men Kalo, pou konbyen kòb menm ou pral fiziye l konsa menm? Pou 200 goud? Nèg pòtans sa a, ou gen konsyans ou pral tire l pou 200 goud? E a pou 200 goud la m pral fiziye l la, a pou 200 goud la, pou frekan l fè ansanm avè m la. La li rale yon kat de kredi ban mwen. Misye byen konnen m te ka tonbe nan prizon fini. M ap pale ansanm avè l de sa, misye kenbe m nan kòlèt, l ap kòmsi l vle pati ansanm avè m. E a pou 200 goud la, m ap fè l sa, epi l ka respekte m. Epi l ka wè ki moun mwen ye, pot lè m piti a, li te konnen m ap jwe ansanm avè l. M ap ansanm avè l, m ap demontre misye ki moun mwen ye, ou konprann. M vle yon misye antre nan gou m. M vle santi misye, m vle konprann li, ou konprann. Avèk sa, avèk sa m vle konprann li. Cheri, bon m di w yon bagay. Sa vle di, kòmsi ou inikman jwenn mwen nan lari ap pale avèk kouzin mwen, w ale rele mari fi an kareman kounya, se mari fi an ap fè pitit mari. Ou te kanpe t ap pale, ou se kouzin mwen li cheri, se nòmal pou m pa. Sa vle di, paske m pa t dwe kouzin mwen an, sa vle di kounya w oblije al rele mari fi an kounya, kounya w pral mete l nan pwoblèm avè m. E si pandan, ok, bon m di w bagay. E si pandan se tan, pandan w rele mari fi an kounya li menm sa l fè, li pran yon manchèt, li vin tire sou nou, ou di mesye rale zam li fizye. Kounya wè m ap pèdi vi m. Nou pa t ap bon cheri. Bon jan pou ye. Non, nou pa t ap bon. M vle misye vin jwenn mwen, pou jwenn mwen avèk sa. Ou konprann? Men pou 200 goud la, nèg pòtans sa Olò, ou gen konsyans ou pral tiye l pou 200 goud, valè pale m pale Olò, m pa gen pwoblèm, m ap ba w 200 goud la, ou pa bezwen tiye nèg pòtans sa pou grenn 200 goud, sa pa ka regle anyen pou ou Olò, ou pral kondane nanm ou. Lè l te nan Pòtahet la, ou pa t konnen non, li te ban m yon fo kat de kredi. Li rale yon talhèt si m ban mwen, li te yon kat de kredi li ye. Lè sa ou pa t konnen, ou konprann. M te santi m trè mal. M te santi m trè mal nan gade m wè misye fè yon bagay konsa, misye zanmi m, e zanmi m, zanmi m li te ye. Tout sa m genyen li genyen l. Ou konprann? Tout sa l genyen, li tou pataje ansanm avè l, li te montre m se yon bon moun, se yon bon moun li ye. Ou konprann? M konsèy m ap ba li yon ti patnè, misye vin fè m, misye vin fè m de kalte bagay sa yo. E pou sa m ap demontre m e pa yon egare m ye. Ok, kòm m ba w konsèy, mwen di w non, pa al tire l, ou menm ou chwazi se sa pou w al fè, degaje w frè m, ou pa konn sa k pare pou w dèyè. Nèt, ò, depi m fin ba l katouch la, anyen mal p ap rive, ou konprann? Wè, m p ap rete nan menm zòn nan, ou konprann? Li mèt fè sa pou l fè, li pa ka fè m anyen. Li pale avèk yon lòt moun ki pral tiye m, radòt, ou konprann, y ap pè m, ou konprann? Wè, depi m gen bagay ansanm avè m, depi m gen pa yon ansanm avè m, wè, pa yon avèk sa avè m, tout bagay fini. M ta swete sa Olo, m pa ta swete sa vin mal demen. Pale ou pa vle tande. Ebyen ok. Pa ba ditou pwoblèm. Pa ditou pwoblèm. A wè, Lè m t ap pase, m te wè w mò chita la, m te vin pale ansanm avè w, m te vin esplike w, ou konprann, m te vin wè si yon bagay pase, ou ta wè Wolo fè kèl bagay, poko pa ka kase, ou konprann. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, sèlman sonje m pale w. Ya wi, n a pale, n a pale. Ebyen dakò. Dakò. M ap trete w kouzen, poutan e sa w fè m pa vre? E sa w fè m pa vre? Ou menm, sa ka rive w, mwen pa gen pwoblèm, m pa gen pyès pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm. Paske kouzen m ye. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Se kouzen mwen. Ya tout sa wè, tout sa se akoz. Mesye, gade kòman Wolo mal reflechi mezanmi, lenpòtans sa pou grenn 200 goud, tout sa m di l, li pa asèpte. M di l m ap ba l 200 goud la, li pa asèpte. Jis la degaje l, byen pou li, mal li pou li. Ben, sa fè lontan ke n ap pale, cheri. M panse ke jodi a ou ka eseye konprann tout sa m di yo. Enben, jodi a m asèpte wi, men fòk ou al lakay paran m. Èske ou asèpte ansanm avèk mwen? Wi, m asèpte. Mwen panse ke ou ka montre m bèk la. An nou pa t renmen, non, bagay sa konsa, non. So, ben, sa ka rive nou fè renmen, men fòk ou montre m prèv ke ou renmen m nan. Enben, depi tonton m dakò. Malgre m deja dakò men depi w al lakay tonton m, m ka ba w jan m vle. Bon, men, si ke ou di m ou renmen m, panse ke fò w kapab montre m prèv ke ou renmen m, lanmou ke ou gen pou mwen, epi apre sa ke Enben, ou deja, nou kapab kot tonton. Ou deja konnen tonton m move anpil, men avan sa, men ou pa konn si yon moun ap pase la epi l ka wè nou, li ka di sa. Bon, men malerezman m gentan konnen ke mwen ansanm avèk ou. So, tonton poko konnen, men nou menm nou ansanm. Ebyen, nou de ki konnen, men tonton m poko konnen. Bon, pa gen pwoblèm, men kilè w fè sa? Ebyen, depi w al lakay tonton m. Men ki jou w ap vin chèche m epi m ka vin kay tonton m? Li ka demen, wi. A men ok, paske kounya nou kapab fè yon pi bèl vi. So, tonton pral konnen ke nou ansanm. Wè nou bèl timoun, tonton m p ap ba w manti non. Wè.